Bonjou e bonswa a nou tout ki ap tande mwen la, se zanmi w sè w Evanjelis Ruth, sè Ruth, sè Kasand ki antre lakay nou aswè an, maten an, a midi an. Sa depan ke a lè ke w ap tande mesaj sa. Mwen konnen mwen parèt on ti jan trè trè ta vrèman, m konnen gen anpil moun kounya ki on ti jan okipe, men nenpòt ke lè nou wè live sa sou YouTube oubyen sou Facebook, n ap gade l. E mwen pote yon mesaj pou yon mesye ki rele Mendel Toulimen sou Facebook, ki se yon masisi ki bay tèt li non Mendel Toulimen, ki rele tèt li Tati Mendel. Tati Mendel, mwen pote mesaj sa pou ou, Lesentespri Bondye ki nan syèl la, ki gen tout pouvwa, ki gen yon sèl pitit gason, ki se Jezi Kris, ki te voye l vin mouri pou mwen avè w la, Bondye ap rele w. Bondye ap rele w. Bondye voye m di w pa gen tan ankò. Li bezwen nanm ou. Tout sa ke w te fè yo se pase. Li pa bezwen konnen sa w te fè, ni pase w. Li vle ke ou vin yon moun de nouvo. Li vle w ne de nouvo pou w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Bon, avan ke mwen pale, m konnen mesaj sa m pot pou Mendel la, gen yon pakèt jounalis ki pral pran ni, ki pral ba l koulè. Mwen vin di nou m pa vini selon mwen menm. Poukisa? Paske yo konnen mesye an kapab al pale mal sou mwen. M pa kè paske m konnen m ap fè travay Bondye. Sa ki pase mwen wè ke se, mwen wè Mendel toutouni avèk yon pantalon long sou li, l ap antre yon kote, kote l ap antre a se kote ki sal anpil, ki gen yon pakèt bann moun ki nan ma labou. Lè m di nan ma labou, moun k ap danse, yon bann moun ki nan fènwa. Lè m di ke fènwa, sa vle di moun ki avèg, moun k ap danse disko, kòman, disko, moun ki nan, ki kòmsi masisi, lesbyèn, gay. Mwen wè Mendel ap antre la, epi mwen wè se mwen menm ki kanpe nan pa pòt la. Mwen kanpe nan pa pòt la, epi pandan Mendel ap pase devan mwen do touni, e avèk yon pantalon sou li, jeans, Mendel pa gen mayo sou li, epi mwen di Mendel, ou konnen Bondye renmen w, Bondye renmen w, Bondye te gen yon sèl pitit gason, li te voye l vin mouri pou w, asepte Jezi paske pa gen tan ankò. Mendel toulimen te gade m, li souri. Ebyen Mendel, mwen vin di w, pran Jezi, tande frè m, e pa gen tan ankò. E mwen vin pale a yon pakèt lòt Mendel ki an kachèt, ki anba chal, ki marye, ki pa marye tou, ki pa ouvè kò yo, menm jan Mendel a anpil lòt moun di men sa yo ye a. Pa gen tan ankò, li lè li tan pou nou asepte Jezi. Li menm, Mendel li menm, li kapab plis sove ke nou menm ki an kachèt lan. Bondye beni w, Frè Devilma, mèsi m pataje l avè w. Gen yon pakèt Mendel ki an kachèt. Ki an kachèt, lè m di yon pakèt Mendel, sa vle di ke gen yon pakèt masisi. Yo gen madanm, yo gen pitit, gen tou k pa gen k anba chal. Madivin, eskize m jan m ap pale an. Bondye ap rele nou. Kote ke sa ki parèt tout kò yo a, nou kapab preche yo levanjil. Bondye voye m vin ba yo levanjil la. Men nou menm, se nou menm kòmsi yo konn di yon pawòl ki nan klozèt, ki nan klozèt lan. Mwen di nou sòti paske bagay la pral di, pita va pi tris. Pita va pi tris. Mendel Toulimen, Bondye bezwen w. E, bonswa sè m, Bondye beni w. Bondye bezwen nanm sa. M konnen w pral joure m, men m ap pran tout ak kouraj. Paske mwen te gentan di Bondye ou voye m mwen prale. M konnen w pral di m anpil mo sal Mendel, men m ap pran l a tout kouraj. Bondye li menm va reponn ou si w pa gentan repanti. Paske m ap fè travay Bondye ki gen tout pouvwa. Mendel, asepte Jezi. E si ke w pa bay Bondye lavi w Mendel, ou pa lwen fini mal. Jan ke m te wè w la, he, Bondye m nan ki gen tout pouvwa, ki gen yon sèl pitit gason ki te rele Jezi Kris, ki te voye l vin mouri pou mwen an. Li rele w, e m mande tout dyab ki mare w, o non de Jezi Kris, ke yo delage nanm sa pou l sove o non de Jezi Kris. E, m pa konnen si Lespri Bondye va ban m yon lòt mesaj ba ou ankò Mendel Toulimen. Men aswè an, maten an, midi an, aprè midi an, sa depan ke a lè w ap tande m nan. Men mwen vin di w maten an, a midi an, aswè an. Mendel Bondye ap rele w. Mwen, m ap tou pwofite bay 2 mesaj. M ap tou pwofite bay 2 mesaj. Gen anpil moun, lè Bondye ba nou mesaj bay, tankou bay moun sa yo, bay atis ki gen moun dèyè yo, paske nou pè pou yo pa joure nou. Ebyen, si nou pè pale pou Jezi, Bondye ap pè antre nan dosye nou. Nenpòt jan sa ye, se bay mesaj la. Ni y ap kritike w, ni y ap ba l nenpòt koulè. Lè Bondye ba w yon mesaj, gen anpil nan nou, Bondye ba nou yon mesaj bay moun nan. Se vini, se bay li. Nenpòt jan sa ye, Bondye p ap janm lage w nan men mechan yo. E menm si ke yo ta lage w nan men mechan, se plan Bondye. Paske chak moun sou tè sa, nou pa vini pou etènèl. Nou gen yon jan nou prale. Ou konprann? E plis ou pran kritik pou Bondye, se plis li mye. Yo pa gen dwa ba w yon mesaj pou Mendel tou limen, pou w di w pè kritik paske w konnen bouch li sal. Pandan bouch li sal la, konnen se Bondye k konn fèmen bouch moun. Anyen sou tè sa pa ka fèmen bouch moun. N ap viv nan yon mond, tankou les Haïtiens, Haïtiennes. Nou renmen sa k pa bon. Kite yon jèn fi, yon jèn gason vin la, l ap di mo sal, l ap danse nu, w ap wè l gon pakèt moun, li chaje fanatik. L ap di sa k pa bon, y ap di w se, yo, kòman y ap pase strès. Gon lè n ap chèche strès la, nou p ap ka jwenn li. Pita va pi tris. E mwen pot yon dezyèm mesaj aprè sa. M konn ap gade ke anba paj sè m yo tankou sè Kasi. Sè Laura, m wè yon jèn gason, m pa konn si se yon gason oubyen yon fi, ki di e Bondye fè m te kite, m p ap repete tèl bagay peyi Ayiti, m lage nou nan vye tenten peyi nou an pou nou fè tenten. Ou konprann, Sè Rena, m ta swete w asepte Bondye anvan l pi ta, paske m pa konn kote w ye, pa gen tan ankò. Wi m manyen l menm, se sa Bondye voye m vin pran, paske m di nou pa gen tan. Mwen di nou pa gen tan. Nou bann nan nou ki panse nou Ozetazini, nou Kanada, nou Lafrans, nou fin rive. Ebyen trè byento nou pral gen tan konnen. Mwen pot men konbyen Rena m pa konn si son sè, si son frè li detounen m nan sa m pral di a. Wi mwen pot mesaj la. Wi. Labib di si nou pa pale wòch yo va pale. Ayayay! Si wòch yo pa va pa pale, pye bra yo va pale. Eben mwen vin preche Mendel. Pita va pi tris. Ou menm k ap di m rive kote m rive a. Mwen ta swete si w se yon fanatik, w ap pase menm jan. Paske menm jan gen yon pwovèb ki di ou menm ki di men li an se ou menm ki tiye l. Sa vle di ke gen yon bagay m toujou tande yon pwovèb ki di nan pami ti ri, nan pami diri, ti wòch goute grès. Ebyen bat pou pa yon ti wòch k ap goute grès. Paske ni ou menm k ap apiye medyokrite a, ni ou menm ki kanpe dèyè l pou pase strès lan, nou tout pral fè yon sèl si nou pa repanti. M pa konprann sa w ekri an paske w di m si m rive, m rive nan dènye bout. M pa konn si se ou, se yon lòt moun, eskize m. M pa kwè se ou ki ekri l non. Tande, mwen bay mesaj lan paske se pa sèl mwen menm ki genyen l. Piga pèsòn moun korije m lè Bondye ban m yon mesaj. Mwen bay li jan Bondye ban mwen l lan. E lè Bondye te moutre m li t ap bay Mendel mesaj la, m pa t rele l a de pou m te ba li l. Kote m t antre m t al pran l lan, se la m antre la m al pran l. Mendel tou limen, ou se yon gason, apre, apati de jodi an m rele w frè Mendel, paske Bondye bezwen nanm ou. Ou pa wè Bondye bezwen nou tout ki ap mennen yon popilarite dèyè nou? Ou pa wè Bondye ap rele nou pou nou kapab mennen popilarite sa vin jwenn Bondye? Nou pa ta renmen mennen popilarite sa vin jwenn Bondye? Ok, ban m tounen. Ban m tounen sou mesaj la. Te gen yon jèn fi oubyen yon jèn gason ki di anba yon live sè m, O, peyi tenten sa m kite nou ladan l. Ki, tankou li vle di Ayiti se yon peyi. M p ap re, nou konprann, nou konprann sa m vle di a. Ban m di nou yon bagay. Pita va pi tris. Ayiti sa n ap pale mal la, Ayiti sa nou pa vle wè a. Nou tout ki wont di nou se Ayiti, nou se Ayisyen, Ayisyèn, laplipa de nou, nou gen pou nou regrèt nan vi nou. Paske si nou pa repanti, sa va pi tris wi. Lontan alepòk lè m te gen 24, 25 an, 26 an, 27 an. Kounye a m nan trantèn mwen. M te konn wont di m se Ayisyèn tou. Men a la minit ke m pran Bondye o serye. Sandrine, ou pa gen mesaj sa a pou w ban mwen sè m, ok? Ou pa gen ni, ou pa gen oken konsèy pou w ban mwen. Ok. Ban m di nou. M te konn wont di m se Ayisyen. Men ou menm ki wont di w se Ayisyen, Ayisyèn, hum, se yon peche. Tout kote Bondye fò, li fò pou yon rezon. Se jis mache selon volonte Bondye. Bat pou w pa pèdi wayòm syèl lan. Paske gade, gen anpil nan nou, dyab la fè nou avèg. Nou pa vle tande pawòl Bondye. Kite m te moute la, m te met yon ti tèt pantalon, m te vin la, m te mete yon soutyen, m t ap fè makak. Ou t ap tande, wouy, ou pase strès mwen. Strès ou se nan Bondye l ye. Lè dyab la leve dèyè w, lè yo voye vin pran w tou vivan, lè yo met kout poud pou ou, lè baka ap pèsekite w, Se sèl Bondye k kapab di yon mo pou ou. Mwen vin di w menm k ap di w kite peyi Ayiti w kite tenten sa. M pa konn kòman w t antre. Men gon lè w ap bezwen Ayiti. Si peyi etranje pa gentan fè yon fason avè nou, paske Ozetazini gon kwa l pral pote trè byento. Ozetazini, Kanada, Lafrans, dòt peyi, yo pral trete nou pi rèd ke esklav. Kòm lè sa m ap gentan al nan peyi m. Yo pral trete nou konsa. Ou wè gen anpil nan nou k ap kite Chili, tonbe Etazini, nou vle vin Kanada, e konsa yo prale. Men sa zye yo ouvri an, ki gen zye espirityèl yo ouvri, yo p ap pran nan pyèj sa. E se sa k fè m di o non de Jezi Kris mwen p ap vaksine. Yes. M pito mouri oubyen m al plante patat, pitimi, mayi nan peyi m, peyi papa m ki se Ayiti, kòm li p ap ret konsa. Bondye gon lavaj li pral fè. P ap pran l, m p ap pran l. E, ou menm ki usa ki panse w fin rive, Wa gentan konnen. Gon lè gade, w ap bezwen telefòn mwen ki se 3 43 9 99 58 75 pou w rele m. Lòt sè yo. L ap two ta wi. Si Bondye fè w gras. Mendel tou limen Bondye ap rele w. Mwen pote mesaj la ba w. Mwen te gen mesaj sa m t ap priye sou li. M pa ka dòmi. Se pou m te vin ba ou l. M ap tann ou. M ap tann ou Mendel. Tout sa w ap vin di yo. E m vin di nou tout moun ki pral pran l. Mesaj sa. Ki pral pase, ki pral ba l koulè pa yo. Nou tout pral pote kwa pa nou. Nou pa ret anpil tan ankò pou Bondye fini. Merci sè Sandrine Bondye beni w mèsi pou konsèy ou tout glwa pou Bondye mèsi sèm ou konprann gen anpil dyab la lave tèt yo ou menm ki manbo ki masonlòj ki ougan ki makanda ki zobob ki malfektè ki nan bann chanprèl Bondye ap rele w ou menm fo pastè fo levanjil Bondye ap rele w ou menm kap fè 0 tounen 9 sèvi Bondye tout bon tande paske pita va pi trist pita va pi trist. Pita va pi tris nou pa vle tande mesaj lan. Nou pa vle tande l. Se sou fyèl nou peyi blan yo pral mache. Gon lè kap rive se pòt nou yap frape pou yo antre pran nou wi. Nou pral menm pè ouvè pòt nou pou nou sot deyò wi. Sonje m pa sonje jodi a ki jou. Men sonje live sa mwen te fèl. Gon lè kap rive peyi nou pran pou lix yo. Peyi nou pran pou paradi yo. M konn se sèl Bondye ki konn bay repo. Gon lè kap rive yap frape pòt nou pou yo pran nou. Nap menm pè sot deyò. Men lè sa, si Bondye pa gentan pran nou, se nan peyi nou, kote n ap pale mal la Ayiti, kote nou pa vle wè jounen jodi an, nou pral refije. Se te zanmi w, sè w, Evanjelis Ruth, sè Cassandre, ki te antre lakay ou maten an. M ap mande nou, pataje mesaj lan pou l rive sou Mendel. E menm si nou ta tande Mendel ap joure m, nou pa bezwen voye mesaj lan ban mwen. Mwen gentan konnen. Se sa k fè m te menm, m pa t menm vle vin site non mesye sa. Men Bondye ap ba l repons lan. Mwen vin pale l de levanjil e make mak sa m di jodi an. Fè l rive jwenn Mendel tou limen, ki bay tèt li non Tati ou s on gason Mendel. Ou pa yon fanm, Bondye rele w pou w mennen anpil moun ba li. Sòti nan sa w ye a. Pita va pi tris. Ou pa yon fanm Mendel ou s on gason. Sòti nan sa w ye a. Kote ke w ap jwi maten an, aswè a. Demen si Dye ve, se doulè w pral pran. Se rèl si w pa gentan repanti. Bondye ap rele w. M te wè m ap preche w se ou t ap ou pa t okipe m. Ou te meprize m. Ou jis t ap ri m. Men depi Bondye ban m mesaj la bay, m ap bay li. Bonswa sè Gaspard, Bondye beni w. C'est un réel plaisir. Bonne soirée ma soeur, Bondye beni w, konnen byen mwen renmen nou anpil nan Jezi Kris. Love you guys. Mwen renmen nou. M pap janm pa renmen nou. M pap janm pa renmen nou. Nou mèt joure m, m ap fè travay papa m. M mèt di w, Mendel, nan labou santi a, m te ladann tou m pa pi bon pase w non. M s on moun Bondye frape pa la repantans. M pa pi bon pase w non Mendel. Menm jan Bondye fè m gras la, li rele m. Ma, l ap rele w tou. M pa pi bon pase w. Men li fè m gras. E avan pou l fè m moun mwen ye a Mendel, sa pran tan. Ban m wè. Mwen konvèti a 24 ans d'âge. M asepte Jezi Kris a 24 ans. Men, m te konn toujou al legliz, men m potko janm pran l oserye jan m pran l jounen jodi an non. Kounye a mwen nan trantèn, 36 ans d'âge mwen genyen. M pa t janm pran l oserye non. M al legliz, m ap met zanno, m nan tout zen. Men, se Bondye k konn chanje moun. Depi Bondye rele w Mendel, tout bagay ou ap vini. Sa ap pran tan. Men depi l vle fè l konsa, l ap fè l trè rapid. Mendel please, se pa rayi m rayi w. Bondye pa t ban m mesaj la ba ou an prive. Sa vle di ke se pou lè sa k ap rive a, pou w pa di te gon moun ki vin preche w. M pa vin preche w jan m te lonmen non lòt dam nan ki t ap di m kapab fè moun tiye tèt yo this that. Mwen vin di w ankò, kote nou ye a se la m te ye tou. M te nan mond lan tou. Se sa k fè m kite tout ansyen foto m yo sou Facebook, m pa retire yo. M te deyò a tou. Men Bondye fè m gras, menm jan l pran m nan, li sèvi avè m nan, l ap sèvi avè w. Paske depi Bondye rele w, li met so l nan tèt ou, li make w, epi l ap mache avè w. Move van, tanpèt, pèsekisyon, dyab rasyal, dyab envizib, konplo, l ap la. Li p ap janm lage w nan men ènmi yo. Okontrè, se ènmi yo k ap wont. Ou p ap wont. Ou pa ta renmen fè lapè a Jezi Kris. Mendel nimewo telefòn mwen se 3 43 999 58 75. 3 43 999 58 75. Ou kapab rele m pou fè lapè ak Jezi Kris, oubyen al nan yon legliz kote w santi ki gen prezans Bondye. Kounye a pifò legliz yo se afè pa yo y ap regle. Gen anpil legliz nan mond sa se yo ki fè moun pè asepte Jezi. Menm jan Bondye rele w la, Bondye ap ba w yon legliz tout bon pou w mache, ki gen bon prezans Bondye vrèman. Se te zanmi w sè w Evanjelis Ruth, sè Cassandre ki te antre lakay nou. Love you guys.